Bonjou oubyen bonswa avèk nou tout k ap koute nou nan moman sa. Nou salye ou nan non Sovè nou Jezi Kris. Jodi a Bondye fè nou gras nou ka la ankò pou yon lòt videyo. Ou pa bliye ke ou sou paj Mari ak madanm k ap pale. Amèn, amèn. Mari ak madanm k ap pale. Se byeneme nou, frè nou avèk sè nou ki la, frè Pierre Marie Charles e la sè Cathy Charles. Amèn, amèn, amèn. Wè, mezanmi, so, tout bagay sa yo, ve n ap fè yo, nou konprann. Anpil dèfwa, nou gade bagay yo yon sèl fason, nan yon sèl faz, men nou bliye ke gen yon lòt bagay ki pi gran dèyè l. Wi, frè m ak sè m yo, bagay yo pa sèlman fizik, jan mond lan ta vle nou fè nou konnen, fè nou konprann nan, men yo espirityèl tou. E gen de lè nan relasyon nou oubyen m ta di w lè n ap leve nan peyi nou, e gen bagay nan antouraj nou, gen anpil bagay ki ap pase nan mond espirityèl la, men nou pa konnen yo, men se efè yo nou santi. Men lè nou santi efè yo, nou vle ap pwente sou youn lòt pou n ap di, oke, gason an pa sesi, gason an pa sela, fi a pa sesi, fi a pa sela. Nou ap pwente dwèt youn sou lòt, youn sou lòt, pa vre? Youn sou lòt, epi n ap di se ou menm ki koz m pa sa m te sipoze ye. Lòt la ap di se ou menm ki lakoz. Ou nan gon yon pwoblèm, n ap bat, n ap konbat antre nou, men nou pa konnen gon ènmi ki pa vle pou nou viv jan Bondye te kreye nou pou nou viv la. Amen. Nan moman sa yo n ap viv la, yo di, ah, ènmi an pa egziste, se fiksyon, se lejand, bagay Bib la ap di a se manti, ènmi an pa egziste vre, tout bagay yo se lòm, se lachè. Lè konsa, ènmi an gen pouvwa sou tout moun sa yo k ap di yo pa kwè ke li egziste. Lè konsa, li pase yo nan betiz. Li fè yo pa janm reyalize benediksyon Bondye kreye pou yo. Yo pa janm, li fè yo ap viv yon lavi rebèl, yon lavi tout sa k ap pase nan mond lan, y ap swiv trend mond lan. Y ap swiv kisa ki popilè, kisa ke mond lan di ki enpòtan. Kisa mond lan, kòman mond lan defini wòl on fi, wòl on gason, maryaj, e kòman pou nou viv, savwa viv, wè. Men yo bliye ke bagay yo pi gran ke sa. E Bib la pale nou egzakteman, nou p ap konbat avèk lachè e le san. Men, nou gon mond espirityèl k ap goumen, k ap aji nan mond lan, ki pou fè nou toujou ap viv dozado, lanvè, tèt anba, konsa pou nou pa arive viv jan Bondye vle pou nou ta viv la. Yeah, yon bagay kòm te ka di an, e mwen vle ajoute avèk sa, tankou jan madanm mwen di an, e lòske nou wè bagay sa yo ap pwodui, tankou n ap gade kote nou sòti, swa anpil dèfwa nou menm kòm Ayisyen nou toujou ap di, swa gason toujou ap di mwen, men gason m ye, m pa pote kanson pou bèl twèl, ou di mwen fi ap di mwen menm, mwen m pa pote jip pou sesi, ou di mwen, mwen menm se fanm tèl kote m ye, e fanm tèl kote, ki vle di y ap idantifye yo avèk zòn kote yo sòti an. Men pandansetan ke yo bliye ke idantifikasyon ke yo bay tèt yo an, li pa vrè. So, sa vin koz ke, wi, nou ka konprann lè yon moun ki deyò ap di jan de pawòl sa yo, men lòske moun nan, lòske ou di ou kretyen, ou konvèti, pou ap di, repete pawòl sa yo, li vin parèt yon pwoblèm, paske jan madanm mwen, okòmansman nou li nan Women, nan Women an, Women 12, nan Women 12 lan, li fè nou konnen ke nou pa bezwen pa konfòme nou avèk syèk sa, avèk mond lan. So, ki di nou renouvle nou avèk pawòl lan. So, sa k pase, epi, menm Women 8 di nou konsa ke, e lè w jwenn Jezi, ou vin yon nouvèl kreyati. Nouvèl kreyati an, li pa sèlman se di ou di l, men ou sipoze ap reflete l. ou sipoze ap reflete l nan lavi w. So, ki vle di, kèlkeswa kote w ye, nan kondisyon w ye, ou sipoze wè l, aplike l. So, se la tou, e la tou, lòske gason an li menm, li konnen idantite l nan Bondye, li konnen kisa Bondye, ki travay Bondye rele l pou l fè. So, kounye a la, lè l ap seleksyone fi li, fi ke pou l marye an, pou l fè vi l lan, li pa seleksyone l pou kont li, li pran l avè, li mande Bondye pou ede l, pou Bondye mete fi sa sou wout li, epi l jwenn fi sa, e fi sa li menm ki vin jwenn gason an, so ka fi an konnen ke wòl li, se pa pou, e pa pou malè gason an, men se pou l ede, e pou l ede gason an pou l ka konstwi, pou l ale vè lavan. Paske jan n ap gade fi kounya, y ap tann, yo bezwen nèg la gen milyon, yo bezwen pou nèg la rich, men pandansetan, Èske lè w vin nan lavi nèg sa, se ede w pral ede l pou milyon an miltipliye? Oubyen èske se ede w pral ede l pou richès la miltipliye? Ou dimwen se detwi w pral detwi l? Ou dimwen se kraze w pral kraze l? So lè sa, lè sa, ou vin gen sa k rele yon ulterior motif, ou vin gen yon lòt motif nan lespri w, sa vin koz ke menm lè ke ou vin marye a moun sa, paske le fò souvan, lòske yon moun sa ou gen, ou vin gon lòt motif nan tèt ou, lè w marye, maryaj la pa ka rete paske se mansonj ki baze l. Ou kreye yon pèsonaj bay moun nan, so kounye a ou vin pa ka ki pwòp a pèsonaj la, ka apre 3, 4 an, maryaj kraze. So se sa fè, nou, jan nou sot ap di w lan, n ap gade de 2011 a nos jours, taux de mariage lan li diminye de 20%. E de 2011 a nos jours, taux de divorce lan li ogmante de 30%. E li prale toujou. Li prale toujou. Rezon ki fè m di sa, paske statistik sa te fèt lane dènyè. Men pou ane prezan sa, nou poko fin konnen, li plis toujou, paske chak jou, chak jou ki ap pase, maryaj ap kraze. Maryaj ap kraze, gon divòs k ap fèt. E youn nan bagay ke nou wè tou, statistik fè nou konnen ke 66% nan divòs sa yo, moun ki fè 60 a, eskize m, 60 a 85% moun ki pwononse divòs sa yo se fi. Se fi yo ki mande divòs yo, e pa gason yo. So, se jis pou montre w kisa k ap pase. So, jan ke madanm mwen di nou an, bagay yo espirityèl tou. Defwa se pa sèlman gade aspè fizik lan, pou n ta di aspè natirèl lan, men ann ale nan espirityèl lan. Ann gade kòman nou ka genyen viktwa sou espirityèl lan. Ah, men byeneme, pawòl yo anpil, men pa panse dèske n ap pale konsa e fou nou fou, ou di mwen se konprann nou pa konprann. E sèl sa n ap di w, pawòl lan, pawòl Bondye an, li gen pouvwa. E lè w chèche konprann pawòl la pou fè sa pou fè an, tout moun ap wè w fou. Tout moun ap panse ke ou pa konn sa w ap di. Paske li pa pwomote. Paske lè w viv pou fè Bondye plezi, ou pa konfòme w avèk mond lan. Sa mond lan di an, li pa enterese w, ou pa bezwen l. Men se sa Bondye di an, se sou li w fokis. Se sou li ou met lespri w. Amen. Gon ti videyo m t ap gade cheri sou medya a. E kretyèn ankò wi, kretyen, kretyèn y ap poze kesyon an. Ou sonje videyo sa? Yeah, yeah. Pou se kretyèn, y ap poze w kesyon e kisa w pa renmen lakay youn lòt. Sa fi a, y ap mande fi a sa l pa renmen kay gason kretyen yo? Yes, epi y ap mande gason yo sa yo pa renmen lakay gason e fi kretyen yo. Sa tris, videyo sa tris. Sa vrèman tris. Pou gade pou wè, menm nan legliz, fi yo pa konn wòl yo, gason yo pa konn wòl yo, e yo pa konnen idantite yo nan Kris. Paske, paske idantite yo, hein, sa w di? Idantite yo, wi, pou yo aksepte, e se li menm yo di yo pa renmen nan youn lòt. Ya pou fi ap di konsa ke li pa renmen nèg legliz lan, nèg lan li twò boring, li twò boring, oubyen li twò espirityèl, nèg la toujou kanpe sou lapriyè. Kòman? What? E pandan se tan nèg la, lè yo poze nèg la kesyon, nèg la ap di konsa ke fi an pa, fi, abiye twò granmoun. Abiye twò old fashion, ki di fi an, what? Kòman? Mezanmi, èske ou panse moun sa yo nan maryaj, yo pral satisfè? No. Paske ni fi an, ni gason, yo pa konn wòl yo, yo pa konn sa yo bezwen, yo pa konn sa y ap chèche, fi a pa konn kisa l ap chèche, nèg la pa konn sa l ap chèche. E ou konn sa k bèl la? Nan tout istwa sa yo. Sa tris la. Donk, sa ki bèl nan tout istwa sa yo, paske toulède bezwen ap chèche yon bon moun. Epi yo pa ka jwenn li nan legliz, so kote yo pral jwenn li la? Toulède ap chèche yon bon moun, toulède ap chèche yon moun ki, kòm te ka di, ki ap sensè, yon moun ki p ap, kòm te ka di, ki fidèl, yon moun ki ap fidèl, ki ap loyal. Pandan se tan y ap chèche l. E kòman, men, youn pa vle sa. Men depi o kòmansman ou gentan baze kritè loyal lan, kritè fidèl la, ou gentan di l se yon kritè boring li ye. Si yon fi chwazi pou l kouvri kò l, e paske l pa vle pou lòt nèg ap gade tout sa l sere pou mari l. Li abiye, li abiye, e li abiye nòmal. Li pa ap vann tout bagay nan lari. Pale mwen de sa. Konprann mwen? Men gason an tou espirityèl, paske jan nou di a, lavi a espirityèl. Si w pa gen yon gason nan men w ki konn priye pou fanmi an, pou fwaye a, pou l kenbe, pou l kontakte Bondye, tout sa k ap pase, pou l rete nan lapriyè, enben, maryaj sa deja kraze. Relasyon sa deja kraze. Se sa ki pase an, ki pou montre w ke malgre moun nan legliz, li pa konnen wòl li, li pa konnen kisa l bezwen, li pa konnen kisa l ap chèche vre. So, piske l pa konnen, paske l ap di w, men sa ki bèl la, fi an ap di w li bezwen yon nèg ki pou fidèl a li menm. Ki di pou nèg la pa wè lòt fi. Nèg ki fidèl la, l di l boring. Nèg ki fidèl, ki loyal lan, ki ap respekte l lan, ki ap renmen l li menm sèlman an, li di nèg sa, premyèman li gentan di nèg sa boring. Hein? Kòman yo di boring an kreyòl? Ah, m pa konnen. Li nyè. Nyè, an di pa kanpe sou anyen oubyen raz, li pa hot. Epi lè l pran bad boy deyò a, yo panse, ouh, nèg sa, e se li y ap pwomote nan fim, se li ki bon nèg la. Epi lè yo gade, li pa satisfè. Men yon lòt erè ankò, e anpil moun legliz fè. Swa fi a oubyen gason an, l ale deyò, li pran yon moun ki pa moun legliz, li pran yon gason ki pa yon gason legliz, epi li espèk pou nèg sa respekte l. Non, li espèk, li espere ke nèg sa pral respekte valè l, li pral respekte valè l kòm yon fi, nèg sa pral ba l valè oubyen nèg sa pral konn kòman pou l trete l, pral konn kòman pou l trete l jan l ta sipoze. Bon, nèg la poko anba Kris, kòman l pral fè respekte l la? Non, li p ap kapab. E ou di mwens, nèg la, li sòti deyò, l al pran yon fi an, l al pran yon fi deyò, e li panse ke fi sa pral fi sa pral yon bon madanm, fi sa pral respekte l, soumèt a li menm jan l sipoze a, ou di mwens, epi kounya, ou pral fè vi w, w ap jene, w ap priye, w ap di Bondye, oh, chanje madanm mwen, oh, Bondye fè gras. Sa pa enposib non, men li difisil. Nou pa di tout bagay sa, nou pa di yo enposib vre, men anvan ke sa rive fèt, frè m, w ap soufri anpil, sè m, w ap soufri anpil. Se pa sa nou swete pou ou menm, e pa sa nou vle, men nou vle fè w konnen verite an. Lòske ou fè sa ki pa nan dwat nan zye Bondye an, ou pran yon moun, se sa fè se youn nan rezon ke wè pèp Izrayèl li soufri anpil, paske Bondye te di yo piga yo melanje avèk okenn lòt nasyon. Piske Bondye te di yo piga yo melanje, e le jou ke yo kòmanse melanje, ou wè sa ki rive yo. Yo pa janm ka viv byen, yo lage nan adiltè, lè m di adiltè, ki di yo lage nan fos dye yo, sèvi lòt bondye yo. Ok, so se menm bagay la tou, ou menm ki legliz, w al chache yon nèg deyò a, oubyen w al chache yon fi deyò a, yon patenè deyò a, pa espere ke patenè sa w al chache deyò a, li pral viv menm jan, menm jan tankou yon moun ki anndan legliz ki gen krent Bondye. Panse a sa, se de espri ki pral goumen. W ap sèvi Bondye, epi moun sa pa konvèti, ou pa konn ki espri k ap vini a, w ap asepte ansanm avè l pou w vin nan relasyon an. Ok. Se de espri ki pral, se sa fè m di w konsa, lavi a espirityèl. Ok. Lavi a espirityèl, ou pa ka wè l, ou wè, ou annik wè moun nan sou vizaj, sou, ou konprann mwen, sou karyè l, sou bagay, ou konnen non l, konn ki fanmi l soti, men ou konn ki espri k ap dirije moun sa. Nan ki espri ki nan fanmi an? Ki espri ki nan fanmi sa? Mezanmi, an verite, pandan nou di sa, sonje gen yon videyo nou te mete, si ou menm ou potko gade l, ou potko wè l, al gade l, al tande, e lèske nou te pale de idantite ke ou marye avèk idantite moun nan, ou marye avèk fanmi moun nan. Ok? E ou mèt al gade ke nou pa bezwen retounen nan sa nou te di avan yo. Ben, tout sa yo, yo enpòtan. Yo enpòtan. Yo enpòtan. So, mes bien-aimés, konprann wòl ou. Ou fi an, etan kòm fi, konprann wòl ou nan vi yon gason, e gason ou menm, konprann wòl ou nan vi madanm ou. Konprann poukisa Bondye kreye w. E m pap. Ki rezon ke w la. Amèn. M pap sispann di nou sa, si nou bezwen viv jan Bondye kreye nou pou nou viv la, se li Bib nou. Se pa sèlman ap tande yon ti, de vèsè lè pastè nou ap preche, men nou sipoze ouvè Bib nou, chache konnen kesyon nou gen nan tèt nou, poze Bondye kesyon, ouvè Bib la, chache repons lan, konsa pou nou ka wè verite a, pou nou ka viv nan verite a. Paske si n ap viv nan manti, li p ap janm ale byen pou nou nan mond sa. Sèl kote nou ka santi nou byen, nou ka alèz, nou santi nou satisfè, nou santi nou an verite, se pawòl Bondye a. Se sa k fè mond lan ap pwomote pou y ap di konsa Bib la pa vrè, paske yo konnen, mechan an konnen, depi nou asepte verite a, nou ap swiv verite a, n ap viv jan Bondye mande nou an, li p ap gen pouvwa sou nou. Li p ap gen pouvwa sou relasyon nou, li p ap gen pouvwa nan fwaye nou, li p ap gen pouvwa sou timoun nou, li p ap gen pouvwa nan finans nou, li p ap gen pouvwa sou okenn bagay nan lavi nou. Amen. So, chache pye Bondye, chache, nou p ap di sa paske nou sipè relijye, non, men se verite a, eseye l, goute Bondye pou wè kòman l bon. Bondye beni w. Amen.